N ap salye tout moun k ap swiv nou sou chanèl Haïti Connexion avèk Zafè Ayisyen. Se toujou yon plezi pou nou rantre lakay ou. Se Jean Stevenson nan domèn jeyopolitik avèk politik entènasyonal. Sijè di jou lan se accélération de la dédollarisation du monde. Ebyen, depi aprè 1991, peryòd ke URSS pa egziste ankò, Lèzetazini vin sèl kòk chante sou latè beni, kote ke de peryòd sa, li fè anpil entèvansyon militè pou ranvèse de rejim ki pa t ale nan liy amerikèn nan. Ebyen, pou n site sa yo sèlman, yo entèveni militèman an Yougoslavi an 1999, 2003 Irak, e menm peryòd sa Afganistan, e an 2011 yo entèveni an Libi. Ebyen, leson ke yo tire nan pil entèvansyon militè sa yo, yo wè ke dèfwa efè, repèkisyon yo enprevizib. Pa egzanp, jiskaprezan an Ewòp de Lès, Kosovo avèk e la Sèbi, teknikman yo an eta de gè paske pa gon trete reyèl, pa gon trete de pè reyèl ki siyen antre 2 zeta sa yo. E nan Mwayen Oryan an, lè n ap sonje 2014, 2015, 2016 yo, nou sonje pil konsekans sa te pwovoke, sitou konsekans migratwa nan Meditèrane an. E jiskaprezan konsekans migratwa sa yo, Lewòp kontinye ap sibi yo par le fait ke konfli sa yo kreye anpil ensekirite, anpil fwaye teworis nan Mwayen Oryan e menm an Afrik. Donk, pwisans oksidantal yo vin di, olye ke nou ap fè entèvansyon militè, ebyen ann itilize ansyèn pratik britanik yo te konn itilize kont Lalmay nazi lèzane 30, 40. Yo te redwi aksè a sistèm finansye britanik ki se te pli gran sistèm finansye mond lan, e yo te redwi komès avèk Lalmay nazi ki se te yon gwo mank a ganye pou rejim nazi an. E se pa pou san rezon nou wè nan akò Bretton Woods, nan konferans Bretton Woods lan, nou wè se te John Maynard Keynes, ki se te finansye britanik lan, avèk Harry Dexter Wright, ki t ap ekspoze pwen de vi yo. Britanik lan li menm te prefere yon bank ò, alòske Dexter Wright li menm te prefere yon sistèm finansye mondyal ki chita sou dola la. Ebyen, nan politik de sanksyon sa yo ke loksidan kolektif t ap mennen kont eta non alinye yo, ebyen yo kòmanse sou Iran, kote ke loksidan kolektif konfiske plis de 300 milya de dola, n ap pale de peryòd 2015, 2016 pou la Repiblik Islamik d'Iran. Men atansyon, kèlkeswa sa leta oksidanto yo avanse, li enjistifyab. Lè w sezi 300 milya de dola pou yon peyi, ou pa sezi l pou l'Ayatollah Khomeini ni Ahmadinejad ki t ap dirije peyi a lepòk. Ou sezi l pou 87 milyon dabitan. Donk 300 milya de dola, ou mete ekonomi iranyèn nan an reta de devlopman pa rapò a Iran, la Turquie, Israël nan rejyon an. Tout sa pou yo kapab fè popilasyon iranyèn nan revòlte kont rejim l'Ayatollah Khomeini ki etabli depi 1979. E san konte dola la, Etazini vin itilize l yon fason kote ke yo vin wè le dollar américain se yon arme de dissuasion ke Lèzetazini ap itilize kont tout nasyon. Yon bank fransèz te sibi sanksyon amerikèn kote ke li te fè yon tranzaksyon avèk Kiba, ok, ebyen bank sa te peye plis de 10 milya de dola ameriken, malgre François Hollande te antre an negosyasyon avèk administrasyon Obama a, sa pa t anpeche bank fransèz la te pran sanksyon an. Ki vin fè ke dola ameriken an vin bay Lèzetazini yon pouvwa dekstrateritoryalite. Sa vle di ke lajistis amerikèn vin konpetant sou prèske tout sifas glòb la. Donk lajistis amerikèn vin reprezante lajistis onuzyèn. Kisa jistis amerikèn nan di? Si yon peyi itilize dola ameriken nan kèlkeswa tranzaksyon li ye a, lajistis amerikèn konpetant pou entèveni nan dosye a si w ta fè yon enfraksyon avèk sanksyon amerikèn. Donk, ki vin fè ke de zeta kòm Lachin, Larisi, Liran e yon pakèt lòt eta ankò vin di ke li pa posib pou nou pran nan pyèj konsa. Ebyen, yo itilize d'autres mécanismes pou kapab kontoune dola la. San konte ankò, yo itilize sistèm SWIFT lan, ki se pa yon sistèm ki ni pou Lewòp, ni pou Amerik di Nò, alòske jan yo politize l lan, Konsèy Inyon Ewopeyèn nan e ni Lèzetazini kapab di retire tèl peyi nan SWIFT lan epi se fè. E se sa k fè, e ceci étant dit, Lèzetazini, administrasyon Trump lan te pase avèk administrasyon SWIFT lan pou te retire, pou te dekonekte enstitisyon finansyè iranyèn yo nan rezo sa a. Donk, lè ou politize lafinans konsa, ou politize le domaine monétaire konsa, donk nou pa nan peryòd primitiv la ankò. Donk, eta yo kòmanse ap mennen de politik pou ke yo kapab pwomouvwa monè nasyonal yo nan echanj bilateral yo. Se sa k fè, Larisi avèk Lachin, de peryòd 2014 a jounen jodi an, e valè, pousantaj dola la nan tranzaksyon Larisi nan komès bilateral yo, li reprezante mwen de 50 pousan. E nan tranzaksyon transfwontalyè Lachin yo, pousantaj dola la reprezante 46,7 pousan, yonn nan devanse dola ameriken an. E de peryòd 1999 a jounen jodi an, gon gran diferans. An 1999, rezèv dola la nan bank santral yo te reprezante 71 pousan. A lepòk, Deutsche alman an te reprezante 16 pousan e yuan japonè a te 7 pousan. Ebyen, sa k vin pase la, an 2021, an 2021, dola la reprezante nan rezèv bank santral yo 59 pousan. Sa vle di ke de pil entèvansyon militè sa yo, avèk pil sanksyon abizif sa yo, san fondman legal sa yo, fè ke detantè de dèt yo, Leta yo, gouvènè bank santral yo, pèdi konfyans nan dola ameriken an, yo achte mwen de dèt. E apre evènman an Risi, gè an Ikrèn nan, kote loksidan kolektif sezi plis de 500 milya dola antre BCE e Fed, a di lè n pale de BCE, Bank Santral Inyon Ewopeyèn, lè n pale de Fed, nou pale de Bank Santral Ameriken, ebyen yo sezi ansanm 500 milya de dola pou Larisi, san konte yo sezi yatch ris yo. Donk yo fè de bagay e imoral. Ebyen ki vin favorize kisa? Leta yo vin fè komès an monè lokal. Lend ap pwomouvwa monè nasyonal li a ki se roupi. Laprèv an è byen grand. Katari yo pèmèt a End pou l peye petwòl li an an roupi. E Larisi ki ogmante petwòl li an a plizyè santèn de fwa de peryòd gè la kòmanse a jounen jodi an, Endyen yo peye li an roupi. E ankò, menm Larisi avèk Lachin ankò, plis de 60 pousan petwòl ke Larisi livre avèk Lachin, Lachin peye an yuan. E dola la nan tranzaksyon sa a, mwen kwè l reprezante 28 pousan. Donk, se yon mouv avèk kriz jeopolitik pandan sè 5 dènyè ane, sa akselere pwosesis de dedolarizasyon. E lòt eta ki pa gen twòp mekanis, pa egzanp, menm kriz sa yo tou pèmèt ke yo kontoune sistèm SWIFT lan. E an nou di 7 an de sela, se t on sèl sistèm ki te gen nan mond lan, de sistèm mesajri finansye entènasyonal ki se te SWIFT. Ebyen jounen jodi an, a ma konesans, gen antre 3 a 5. Larisi pa l la rele SPFS, pa chinwa rele CIPS, End gen pa l e Iran gen pa l. Ebyen lòt eta ki pa gen kapasite syantifik ou enfòmatik pou kreye de tèl sistèm analòg, Yo kreye dòt mekanis. Kisa yo fè? Pa egzanp, Ayiti, Repiblik Dominikèn. Si yo ap fè komès, pa egzanp, ann di Ayiti ak Kiba t ap fè komès, kòm Kiba sou sanksyon amerikèn, e Ayiti pa ta vle retwouve l sou sanksyon amerikèn nan tranzaksyon avèk Kiba, kisa l fè? Li fè Kiba kreye yon kont an bank nan youn nan bank nasyonal ke nou gen nan Ayiti yo. Lè li vann Kiba yon pwodui danre agrikòl oubyen kòm, oudimwen koton oubyen kakawo, ebyen, nan kont ke Kiba genyen nan yon bank kèlkonk ann Ayiti an, li depoze kòb la sou kont sa. Nenpòt sosyete ka kreye l. Li ka pase sou yon kont yon sitwayen ayisyen, yon bagay kèlkonk. Men se ke Leta kiben an peye. E de menm Ayiti fè l vice versa. Ki vin fè ke yon pakèt komès vin ap fèt nan yon pakèt rejyon nan mond lan, ke se swa an Afrik e ot, san ke yo pa itilize dola la. Donk, avèk kounye a la, l'apparition et l'élargissement des BRICS, kote ke objektif nèg yo, se kreye yon panye de deviz k ap chita sou valè lengo dò la, se la loksidan kolektif vin kòmanse frikat. Yo kòmanse panike paske avèk lelajisman de BRICS, ou vin genyen pli de 46 pousan popilasyon mondyal la. Kote ke ou vin gen anviwon pli de 31 pousan di PIB mondyal. Anviwon 29 a 30 pousan di komès mondyal. E san konte gon pakèt peyi ki poze kandidati yo, kòm Laljeri, Bengladèch, le Meksik, la Turquie, de seri de pwisans enpòtan, Lendonezi e ot. Donk, avèk panye de deviz sa a ke BRICS lan pral kreye a, ki pral vin koze yon gwo prejidis avèk litilizasyon di dola pa yon pakèt pwisans komèsyal. Paske pa bliye, yon pakèt eta ki anndan BRICS lan, se de zennmi oubyen de advèsè jeopolitik ameriken. Donk, lè w se advèsè grann pwisans mond lan, peyi ki etabli ejemoni l sou lemond lan, ou vin ap fè komès nan yon inyon kote ke Etazini pa ladan l, donk se monè lokal yo k ap favorize, k ap pwomouvwa. E se sa k fè w pou wè yon pakèt bann ekspè e jeopolitològ menm ap pale de la mort du dollar. Malgre se yon pwosesis, se pa an 2025, 2026, petèt se nan fen deseni 2020 sa oubyen nan kòmansman pwochèn deseni an, men nou sèten ke avèk pil abi e movèz itilizasyon ke pwisans oksidantal yo fè avèk monè yo a, se si ke sa tounen yon boustè, li tounen yon turbo pou ke eta ki vle fè komès, ki vle pwogrese ekonomikman yo, pou yo itilize dola la mwens nan echanj bilateral yo, de sòt ke pou yo pa retwouve yon bon jou, pou yo pa tande Fed oubyen BCE sezi yon grand sòm kantite dajan pou yo. Donk, se pil abi sa yo, ok, se pil atwosite sa yo ki fè dè zeta kòm Kiba, Iran, ok, e menm Kore di Nò enterese pou yo rejwenn BRICS, paske yo konnen ke si yo antre nan BRICS lan, e dola la ki son baryè avèk sistèm SWIFT la ki anpeche ke peyi sa yo fè komès de fason nòmal, yo vin ap fè komès dans le marché noir, ebyen BRICS lan vin tounen yon espwa pou yo, ok, paske politik BRICS lan nan domèn komèsyal, li favorize monè nasyonal chak eta yo, san ke yo pa itilize yon monè oksidantal. E se sa k fè BRICS lan pa vle pran ni yann nan, ni roupi an, ni woub lan kòm monè pa defo nan tranzaksyon antre lè manm de BRICS, men yo prevwa e kreye yon panye de deviz ki pa fòseman ap adopte pa tou lè eta jan Inyon Ewopeyèn fè l, men depi yon eta gen pou fè komès entènasyonal antre lè manm de BRICS, ebyen w ap pase pa monè referansyèl sa. Donk, nou te kontan fè analiz sa sou politik de dedolarizasyon an. E nou swete vin avèk yon lòt sijè ankò semèn pwochèn. Donk, se te Jean Stevenson, Jeopolitik ki antre lakay ou. Mèsi, a la pwochèn.